Real Madrid kraze ekip Kazakhstan an Kairat Almaty 5 0 nan kad dezyèm joune Lig dè Chanpyon an e Real aprè 2 joune fè le plen 6 pwen, yo te bat ekip Marseille lan 2 a 1, yo bat ekip Kairat Almaty an 5 0 avèk yon triple de Kylian Mbappé. Real Madrid genyen ekip Kairat Almaty an 5 0 e fè le plen aprè 2 joune. 11 de depa Real Madrid la pou match sa, Thibaut Courtois te nan kan an, Asensio te lateral dwat, lateral goch Fran Garcia e jèn lateral goch Real Madrid lan, espanyòl lan tou. E n ap pale de Carreras te o repo. Alaba, Huijsen, nan mitan tèren an, Ceballos, Tchouaméni, Valverde te o repo. Arda Güler te nan yon pozisyon bokou pli wot. Franco Mastantuono te a dwat kòm elye, Vinicius a goch epi Mbappé an pwent. Se konsa ekip Real Madrid lan li menm li te kanpe. Ekip Kairat lan te nan yon 4 4 2. Se konsa ekip foutbòl sa li menm li te kanpe. N ap di w ke ekip Kairat Almaty an nan premyè minit yo te montre anpil volonte, li te parèt klè se yon ekip ki pa vin gade Real Madrid nan je, te gen yon sòt de motivasyon pou ekip Almaty an nan 10 premyè minit yo. E pwogresivman Real Madrid pral genyen kontwòl match foutbòl lan, kontrèman a 10 premyè minit yo kote ke li te pataje, men pa la swit Real Madrid pral genyen kontwòl match foutbòl lan. A la 14èm minit de jeu, te gen yon premyè gwo sitiyasyon pou ekip Real Madrid lan, yon deviyasyon an aile de pigeon de Mbappé pou Vinicius. Vinicius un petit peu excentré et sur la gauche, malerezman rate fas a fas li avèk gòlkipè a, li fè pichnèt lan. Balon an, li ale deyò lè sa nou t ap jwe 14èm minit de jeu. A la 18èm minit de jeu, gen yon bèl faz de jeu, bèl faz posesyon pou ekip Real Madrid lan, Mbappé e Fran Garcia e overlapping nan, pasaj nan le do. E pas an retrè de Fran Garcia a, e pral genyen yon sovtaj de defansè ekip Kairat Almaty an ki pral fè yon sipèb entèvansyon defansiv pou anpeche ekip Real Madrid la li menm li bay gòl. Lè sa a nou t ap jwe 18èm minit de jeu. Gen yon koneksyon Arda Güler Mbappé ki pral debouche pa yon frap e pral gen arè de gòlkipè a, yon bèl arè de gardyen an pou anpeche ekip Almaty an li menm li pran gòl. Epi Real Madrid pral louvri skò a la 25èm minit de jeu aprè yon fot de gòlkipè ekip Kairat Almaty an sou Franco Mastantuono. Franco Mastantuono jwe de manyè trè entèlijan, misye antisipe sou defansè a, defansè a pa wè dèyè e defansè a pa fè kout tèt defansif pou l voye balon an pi lwen kan l lan, misye fè yon kout tèt an retrè pou gòlkipè l lan e Mastantuono antisipe, misye jwe balon an sou gadyen an, gadyen an li menm li fè fot, se te 25èm minit de jeu e Mbappé pral louvri skò pou ekip Real Madrid lan, 25èm minit de jeu. 32èm minit de jeu pral gon bèl frap de Arda Güler ki pral fè yon parad pou gòlkipè ekip Kairat Almaty an. Genyen yon pas de Kylian Mbappé sou kote dwat lan pou Franco Mastantuono ki fikse, ki fè frap anwoule pye goch lan e balon an kontre nan pye yon aryè ki anpeche balon an li menm li ale nan likann nan. Epi 44èm minit de jeu pral gon peti pon de Kylian Mbappé sou kote dwat la e misye eksantre, li fè peti pon an, li fè frap pye goch lan balon an ki ale tèt kan. Se te kanmenm yon ekip Real Madrid ki te jwenn pa mal de bòn sitiyasyon anndan premyè peryòd sa a. Lè se pa Kylian Mbappé, se Franco Mastantuono. Lè se pa Franco Mastantuono, se Arda Güler ki jwe yon trè bon match pou ekip Real Madrid la. Real Madrid anndan premyè peryòd la te genyen 71 pousan posesyon de bal anndan premyè peryòd sa a e 9 tir 4 kadre pou ekip Real Madrid la. Mentnan, dezyèm peryòd la se pral yon lòt istwa avèk Real Madrid ki pral fè 4 gòl an dezyèm peryòd kont ekip Kairat Almaty an avèk Kylian Mbappé ki pral fè 2 0 a pou ekip Real Madrid lan a la 52èm minit de jeu. 52èm minit de jeu e gòl sa de Kylian Mbappé sou yon degajman de Thibaut Courtois. Thibaut Courtois wè Kylian Mbappé fè apèl la epi misye degaje, lanse an pwofondè Kylian Mbappé e Kylian Mbappé pral fè sa Vinicius. pa t fè a, menm lè Vinicius li menm li te bokou pli lwen pa rapò avèk Mbappé, paske Mbappé li menm li pratikman fas e gadyen an, Vinicius te un ti peu eksantre, men se li menm ki te genyen gadyen an kòm vizavi l. Mbappé li menm li te pi prè, Mbappé fè ti pichnèt lan, ti louch lan sou gòlkipè a, se te 2 0 pou ekip Real Madrid lan, lè sa nou t ap jwe 52èm minit de jeu, pas desizif de Thibaut Courtois. Mbappé pral rate 3 a 0 an pou Real Madrid 6 minit aprè, aprè yon sipèb kontwòl e yon bèl pas pou Vinicius. Vinicius te kapab choute nan kan an, misye fè pas lan pou Kylian Mbappé, ebyen Kylian Mbappé rate sa l pat sipoze rate an, ebyen Kylian Mbappé fè frap kwaze an, balon an pa rantre nan kan an, men se te kanmenm yon bèl faz de jeu, konbinezon Vinicius-Mbappé, pas de Vinicius pou Mbappé, ebyen Mbappé li menm li rate 3 a 0 an pou ekip Real Madrid la. Real Madrid pral konnen yon lòt frap kadre ankò, yon sipèb frap, frap kadre kont Real Madrid aprè premye anndan premyè peryòd lan. Pral gen yon bèl frap ke Thibaut Courtois li menm li pral fè arè an. E pou ekip Real Madrid lan, 63 èm minit de jeu, gen Mbappé ki jwe nan do defans lan pou Franco Mastantuono, frap de Mastantuono, arè de gardyen an. Epi Real Madrid pral fè 3 a 0 an. E avèk Kylian Mbappé, yon bèl frap pye goch. E pral gen Rodrygo ki pral rantre nan match foutbòl sa a la 76èm minit de jeu. Pral gen 2 chanjman pou ekip Real Madrid lan. Avèk Brahim Diaz ki pral rantre nan plas Junior Vinicius. Epi Mastantuono ki pral sòti pou Rodrygo li menm li rantre. E yon bon travay de Rodrygo sou kote e goch lan. Misye file anndan defans lan, drib, li jwe pou e Arda Güler, ebyen Arda Güler fè yon petit devyasyon e ki mete Mbappé e dèyè balon an, balon an devan Mbappé, yon bèl frap a mi hauteur de Mbappé, se te 3 a 0 lè sa nou t ap jwe 70èm minit de jeu. Epi Real Madrid pral fè 2 lòt gòl avèk Rodrygo ki fè yon trè bon travay, li santre pou Eduardo Camavinga, Camavinga ki li menm rantre 80èm minit de jeu nan plas Tchouaméni, Bellingham rantre nan plas Arda Güler, ebyen Rodrygo pral pasè pou Camavinga de la tèt ki pral fè katriyèm gòl lan, epi nan tan adisyonèl 90 plis 3, 5 0 an pral vin avèk Brahim Diaz ki pral fè yon frap kwaze sou yon pas de Gonzalo Garcia ki li menm te rantre nan plas Kylian Mbappé a la 81èm minit de jeu. Donk Real Madrid bat match foutbòl sa e 5 0, yon match fasil pou klèb madrilèn nan, si se vre ekip Kairat Almaty an nan 10 premyè minit yo te moutre de bòn choz, men pa la swit ou wè se te timoun ki t ap jwe kont granmoun, Real Madrid genyen match foutbòl sa e 5 0. La premyè choz, Mbappé rete egal a li menm kòm veritab bitè ekip Real Madrid lan. E se vre li rate lemankab e sou pas sa de Vinicius lè sa nou t ap jwe e 58 èm minit de jeu. Men si nou retire gòl sa ke l rate an, Mbappé jwe yon gwo match foutbòl. 14èm minit de jeu li a lorijin de gòl sa ke Vinicius rate. Dayè nan menm match foutbòl sa, li sèvi Vinicius 2 fwa. Vinicius sèvi l yon fwa pou yon sitiyasyon danjrez, li sèvi Vinicius 2 fwa. Dezyèm fwa a, Vinicius al fè yon move kontwòl, li al frape gadyen an. Men premyè sitiyasyon an, se a la 14èm minit de jeu. 18èm minit de jeu, menm Mbappé sa, yon bèl faz de posesyon, li bay Fran Garcia balon an, e sa ki te vin fè yon aksyon danjrez pou ekip Real Madrid lan. E 21èm minit de jeu, gen yon aksyon li menm avèk Arda Güler, frap anwoule pye dwat de la pa de Mbappé e arè de gòlkipè a, li bitè 25èm minit de jeu. 35èm minit de jeu, gen yon pas danjrez de Kylian Mbappé pou Franco Mastantuono, frap de Franco Mastantuono ki kontre, ki pa rantre nan kan an. E 44èm minit de jeu, yon peti pon de Kylian Mbappé, frap deyò, sa vle di se te kanmenm yon Mbappé, atak ekip Real Madrid yo te pase pa li. E pi, li fè 3 gòl, 3 gòl pou klèb madrilèn nan, donk senkyèm gòl li nan Lig dè Chanpyon, gen youn ki sou penaliti, epi dezyèm nan ki son sipèb gòl, yon sipèb finisyon de la pa de Mbappé, Mbappé rete egal a li menm kòm bitè Real Madrid. E se pa sèlman bitè lan, Mbappé ap jwe byen, il joue bien, e Kylian Mbappé li pran bòn desizyon yo, e pas li yo, e li fè mwens grigri, e li trè danjre, vitès d'exécution, pwisans, epi mete balon anndan filè, Mbappé kontinye rete egal a li menm depi lè sezon an kòmanse. Arda Güler, mwen menm, Ceballos jwe pi ba nan match sa pou ekip Real Madrid la, Arda Güler jwe pi wo. Mwen menm pèsonèlman, mwen fè pati de moun ki kwè ke meyè kote pou itilize Arda Güler pou l pi bon, se pi wo, se pa pi ba. E Arda Güler, misye se youn nan grand satisfaksyon pou ekip Real Madrid la nan debi de sezon an. Misye ap jwe trè byen, li pasè pou Kylian Mbappé. Se pa menm yon kesyon de pas desiziv ke misye bay Kylian Mbappé. Misye te gen dwa bay Mbappé yon pas. Paske pou pas lan pas desiziv, fòk moun ou bay li an gòl. Pou l fè gòl lan. Men kounye a la menm, m ap pale de sa ke misye ap degaje teknikman. Li konbine avèk Mbappé, li jwenn Mbappé, l ap drible, li trè danjere nan dènye pati tèren an, nan kalite pas li yo, epi li arive pasè pou Kylian Mbappé, pou twazyèm gòl Kylian Mbappé an. Donk Arda Güler kontinye rete egal a li menm depi lè sezon kòmanse. Mwen menm mwen fè pati de moun ki kwè ke Arda Güler dwe jwe pi wo tèren an, non pi ba, paske lè l jwe pi wo, li pi bon pou ekip Real Madrid lan, li pi bon pou Mbappé paske gon koneksyon Arda Güler-Mbappé. Epi Rodrygo. Depi lè sezon kòmanse gen kanmenm yon batay Rodrygo-Vinicius, kiyès k ap titilè, e Vinicius se konkiran Rodrygo, e Rodrygo se konkiran Vinicius. Pa egzanp nan match sa a, Rodrygo make anpil pwen, e pou pwochen match Real Madrid lan e nan yon posibilite pou l ta titilè. Vinicius jwe yon match mwayen pou ekip Real Madrid lan. E wi, li te kapab pasè pou Kylian Mbappé ki rate gòl sa ke Vinicius ba l fè a la 58èm minit de jeu. Men li rate 2 sitiyasyon, tou lè 2 sitiyasyon sa yo se pas de Mbappé. Donk si nou pran le match en soi de Vinicius, se te yon match mwayen, n ap pale kanmenm de yon jwè ki touche 43 balon e li bay sèlman yon pas kle. Paske Vinicius, jwèt Vinicius lan se drib, Vinicius nan match foutbòl sa, se konbyen drib ki reyisi, se 2 drib sou 3. Sa vle di, jwèt Vinicius lan se yon jwè k ap tante anpil drib. Sa vle di, lè yon jwè tankou Vinicius tante sèlman 3 drib, li reyisi 2, e sa, se pa jwè lan, n ap pale kanmenm de yon jwè nan match foutbòl sa ki pèdi 16 balon, sa vle di ou touche 43 balon, ou pèdi 16 balon, jwè lan te manke pèkitan, fizikman jwè lan e pa t a pwen. E si w gade yon nèg tankou Rodrygo, Rodrygo rantre, li a lorijin de twazyèm gòl Mbappé a, li pasè desizif pou gòl Camavinga a. Donk sa ke Vinicius pa t ap fè, vitès d'exécution, drib, dezartikile blòk defansif ekip advès lan, konbinezon, li fè l an 20 minit sa Vinicius li menm te gen anpil difikilte pou l te fè. Donk se sa le pwoblèm avèk Vinicius, jwè lan ekstrèmeman iregilye. Paske nan match sa kont Kairat Almaty, se le jan de match ke w dwe kraze, ou menm pa drib ou, vitès d'exécution, fè gòl pou ekip Real Madrid la. Paske Kairat Almaty, se le jan d'équipe, tout gwo ekip yo pral jwenn pou yo fè gòl e y ap ba l gòl. Donk malerezman Vinicius pa jwe on gwo match e lè w pran nèg tankou Rodrygo, Rodrygo te bon nan 20 minit ke l te jwe nan match sa pou ekip Real Madrid la. Donk viktwa pou ekip Real Madrid la avèk Kylian Mbappé ki kontinye fè gòl pou klèb madrilèn nan 5-0, 3 gòl de Kylian Mbappé, on gòl de Camavinga e on gòl de Brahim Diaz.